ansyen karateka, toujou e karate. Depi m pran nan, pop! Mwen menm wi, mwen menm doktè Ti Deranje fè sa wi. Li demenaje, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oui, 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 allô madame, oui, c'est bon, c'est bon. Ouais, c'est bien le cabinet docteur Tidéranger. Oui, madame. Ouais, je vous écoute. Consultation à domicile. Ouais, d'accord, madame, il n'y a pas de souci. En fait, madame, pour le déplacement, c'est 50 euros. Oui, oui, madame, oui, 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 c'est comme ça, c'est comme ça, 50 euros déplacement. Pas de chèque, hein, pas de carte bleue, c'est espèce. Hein. Oui, c'est comme ça, madame, pas de carte bleue. D'accord. Bon, ok, madame, au revoir, rendez-vous à 15h, c'est confirmé. Au revoir, madame. Bon, mesye, jou moun sa yo vin dekouvri m pa yon vrè medsen, y ap resi pran m. Bon, de tout fason, bon, pa gen pwoblèm, doktè veterinè se menm è, menm pp, menm bagay. Antre. Asseyez-vous, mesye Fouk. Mèsi wi, dòk la. Mezanmi, dòk la, kòman kò a ye la? Au niveau de la santé, ça va, mais économiquement, ça va pas. Mezanmi! Ala doktè ki je chèch papa. Wi dòk, se pa de mache m pa mache chèche kabinè wi non dòk la. Se lè m rele w pou di m chèche kabinè. Wi mesye, m chanje kabinè paske anba gen twòp move je, se pou sa m chanje kabinè. Depi m kwaze l m ap fini avè l. Mwen menm Thomas Jean wi. Mwen menm Thomas. Ti Deranje pa konnen. Eskize wi mesye. Bon mesye Fouk, Gen pasyan k ap tann mwen, se pou konsiltasyon vini, kòmanse sòti 30 ewo. Eh non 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 dòk la, pa vin konsilte dòk la, e rezilta MST an m vin chèche nan men w dòk. Rezilta MST an. Oh, konpè Fouk, ou nan de konduit. Ou konnen, ou konn ti pedal otèl mwen rete deyò a, lachè fèb. Oh! Sa genyen dòk la? Konpè Fouk, movèz nouvèl. Kèl nouvèl dòk la? Vous avez une infection, et, mais pas n'importe laquelle, une infection vaginale, monsieur Fouk. Bon, bon, tanpri silteplè, eksprime m sa an kreyòl. Mesye, mwen di w ou gen yon enfeksyon vajinal. Kisa? Se treta dòk la? Mesye Fouk, ou pa bezwen fè tèt cho. Doktè Ti Deranje gen tretman pou ou. Ti medikaman sa, nan 3 mwa ou geri, mesye Fouk. Mezanmi, doktè Ti Deranje, si se pa Bondye ki voye w, se Jezi ki voye w. Enben dòk la, w ap tou ban m yon òdonans m al pran nan famasi a? Non, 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 non. Se sèl doktè Ti Deranje ki gen medikaman sa. Enben dòk la, vann mwen l. M pa ka vann ou medikaman sa, paske m plen pasyan ki gen menm pwoblèm avè w fò m trete yo tou. Sa n ap fè, mesye Fouk, chak maten, w ap pase vin pran yon ti bouchon. Kòmsa, w ap geri. Dakò, dòk. Men, mesye, ou konnen depi w pase nan kabinè sa a isi a, se 30 ewo. Dòk, nan konbyen tan m ap geri? Minimòm 3 mwa, mesye. Doktè Ti Deranje m ap chèche, ou pa konn yon doktè ki rele doktè Ti Deranje? Doktè Ti Deranje? On doktè l ye, gwo gwo doktè l ye nan zòn nan, ou pa konnen. On sèl doktè Ti Deranje m konnen, men misye se veterinè l ye. Se veterinè l ye? Se pa li menm. Doktè Ti Deranje m ye. Bon donk, kòm se pou la bòn koz, bon men 50 ewo sa, pran 30 ewo a, ban m monnen an. Bon, bon mesye Fouk, ou pa peye m pou sekrè medikal la. Ou ban m 50 ewo, 30 ewo konsiltasyon, plis 20 ewo pou m gade sekrè medikal la. Sinon, madanm ou ap okouran. Wi, kisa dòk? Wi, bouch mwen pale, mesye, se pa gratwi. Orevwa wi, dòk la. Orevwa, mesye. Bon, dòk, kòm m tou ba w 30 ewo a, enben, w ap tou ban m ti medikaman depi mentnan. Non, mesye, randevou demen maten a menm lè a e mache avèk 30 ewo. Mache tou pare, mesye. Mache tou pare nan menm lè a. Dakò. Orevwa. Orevwa. Oh, epa li pa gen anyen? Rezilta negatif? Oh, jan tonton sa rèd m pral fon lajan sou li. Oh, ton Fouk, movèz nouvèl. Mwen menm, mwen menm tonton. Woy, zonbi, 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 woy. Tout fanmi m la. 3, 4. W ap fè m on sèl ti verite, on sèl ti verite.